Non pa m se Williamson Saintil. Arise se yon pwojè ki bati 3 zan de sla nan objektif pou enspire jenès ayisyèn nan, ann di tout moun k ap viv an jeneral, tout Ayisyen. Pou ede jenès ayisyèn nan dekouvri kapasite ke yo gen lakay yo pou fè diferans nan kominote lakay yo, nan vi yo ak nan peyi yo. So mesaj ak prensip ke nou pataje ansanm avèk jèn yo baze sou mantalite, sou fason yo wè tèt yo. Nou ede yo dekouvri reyèlman ke yo gen anpil potansyalite ak kapasite k pou chanje vi yo. So mesaj nou an li inik. Li se yon mesaj ki global pou tout moun nan mond nan. So se yon plezi pou mwen pou ke m kapab travay an Ayiti paske m kwè nan jenès ayisyèn nan, m konnen ke nou chak k ap viv, nou gen pouvwa pou n fè gran siksè, pou n vin kalite moun ke n vle nan lavi n, men l depann avèk chwa ke n ap fè jodi a. Chwa n yo detèmine ki kote lavi n pral ye nan 5, 10 an.